Kisa eksperyans sa a? Ay, vwayaj la pa li ki esansyèl la, men kanmenm gon nivo wè Bondye ap travèse avè w, ou ka di tèt ou, waw, petèt se nan televizyon w te konn wè l. Kisa w di tèt ou? M ka di vwayaj la te reprezante anpil bagay pou mwen. Paske, m pa di si m te nan lari a, m pa ta ka moute avyon non. Paske m pa konnen. E Bondye ki konn tout bagay. Men, li te ka difisil, epi l te ka nan yon move kondisyon tou. Men, M panse sa se yon gwo esperyans ke m fè nan lavi m. Sa ka toujou rive m ap fè l ankò wi. Sa ka rive pa nan kondisyon sa oubyen pa menm kote a. Men, m p ap di sèlman Bondye mèsi non, men m ap di Bondye mèsi avan tou. Men se gras ansanm avèk nou menm, ak lanmou Bondye mete nan kè nou, a sipò nou anvè fondasyon an. Se make yon gwo bagay nan lavi m pou m wè yon timoun sot nan lari epi. Bondye vin arive mete yon pèsonaj, m te ka di sa yon gwo pèsonaj, epi ki arive fè l moute avyon, bagay sa yo, vwayaje. Men pou mwen menm se yon fyète l te ye. E m kwè Bondye ap fè plis toujou, paske.